Kèlkeswa jan n ap rive sou nou. Pa janm pè! E ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Men si nou te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Pa bliye vakabon yo anpil. Gen vakabon k ap alimante moun ak lajan yo, se vakabon yo ye. Gen vakabon ki abiye, k ap mete moun nan machin vit, bandi nan machin vit tente, se vakabon yo ye. Gen vakabon k achte zam ak bal nan peyi etranje pou voye isit, se vakabon yo ye. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E m ap di nou sa, yo menm tou, ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Se yon peyi ke n konstwi jan li ye a, paske gen moun ki pa gen kouraj, gen twòp moun ki pa gen kouraj nan peyi a. Ou menm ki kache reveye w, sot nan twou kote w ye a, sispann voye ti mesaj konpliman ban mwen. Men e pa yo m bezwen kounye a. Vin pale tou. Vin di sa k fè w mal la. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Sa vle di mesye m di nou sa. Ak tout sa n ap fè la a nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou. Se pou pèp la fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou pap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Nou pa gen pou nou pè, fè nou pè pou n kouri, pou n kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Si nou kite se yo k ap aji, nou menm nou pa janm fè anyen, y ap detwi nou. Dayè yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen, m ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Peyi sa n ap redwi l an sann. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal. Avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi an se pou nou l ye, dayè se desandan fransè ki kouri mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou.